Lè w kwaze avè m, m lanse w a trip ti bebe a, m pral fè w. M ap fout ou maladi nan poumon w la menm vwa l. E m pran son kou. E fò n gen anpil zonbi pou m voye al tiye nou leswa. M di nou sa, jenerasyon pa m nan ap pase bwa nan tou koko san masisi. N ap rich, n ap gen biznis, n ap gen antrepriz. Lè n ale, n ap kite byen, n ap kite yon byen patrimwàn nasyonal e entènasyonal pou tout lòt ras nwaris yo, e n ap kite pitit nou alèz tou. E ki tou ap fyè tou pou l jete dlo, pou l limen balèn pou nou. Jodi a, lè n onore moniman, nou onore Iziwonn, nou onore Katavan, nou onore tout nèg yo paske nèg yo te fè yon batay. Nou marye yo avèk Desalin, nou marye yo avèk Kawonabo, nou marye yo avèk Jan Zonbi, manman Iziwonn. Tout ras ki vini goumen yo goumen. Pa gen anyen ki te janm fasil. Se nan batay, se nan è pou è, se reziste n ap renye etènèlman. Isaiah King, Marie Félicité Queen. Kote mizik la?